Balte, ou konn tout sòlda m gen la yo. Ya. Èske w tande? Wi, chèf la. Sa se zam mwen. M ba ou la 18 katouch. E kote lòt plan an ye, chèf la? Frè m, lè l fini, w ap tounen. Oh, chèf la. E 18 moun li pral rankontre, se 2 grenn moun wi li pral rankontre. Men chèf la, sa pral depann de pozisyon li ye a, chèf la. M gen dwa tire 18 bal epi. Men non frè m, Wilza, apre sa w a pase bay misye yon bwat katouch, oke? W a mete yo nan vès ou, lè l fini w a rechaje l. Ou konn kijan l sèvi? Ou konn abitye kenbe zam deja, zanmi? Chèf la, depi m angaje pa gen anyen m ap fè chèf la. Ale vit! Mwen menm veye pa veye. Jis ban m adrès la, chèf la. Bon adrès, y ap ba w adrès la deja? Frè m, gon forè k rele antre pa sòti. Si w pa jwenn nèg yo la, sa w genyen? Nèg aji vit! Chofè start moto banm gaz la gen pi ba. Nèg aji vit ou di wi? Ou serye? Gad on koze chinwa. Manzè vini vin dèyè kòb mwen 1. On nèg map chèche a balèn, nan men kiyès kòb mwen ye? Nan men aji vit. Talè ki dizon nèg aji vit? E li te kidnape fò la? Men poukisa lè w te vin kote m lan ou pa t di m konsa, men tèl rezon, men tèl rezon. Mwen m ta fè afè m a ma manière. Bòs mwen, ajivit sa son fen pou n mete nan li. Mwen ajivit sa bay twòp pwoblèm. Tande n ap pale de misye anpil wi. Tande n ap pale de misye anpil wi. Oto. Li te di m konsa si m ba l kòb la, l ap ban m frè m nan. Pote kòb la ba li, m panse l t ap ban mwen l. M pa t vle melanje bagay yo, fè plis pwoblèm. Sa vle di, si w te ban m verite, yon bagay t ap sot sou do w. M pa t. Non, si w te ban m verite, yon bagay t ap sot sou do w. Sa w deside menm? Sa w deside? L ap antre, l ap soti. Se zam, e, gon bagay m bliye di w. Ou wè zam ki nan men w nan? Gon bagay ou sot di la. Tande frè m. Pito lemond pase zam mwen pa ret deyò. W ap tounen pote l ban mwen. M tou mouri. Oh. E l pa k mouri, silvouplè. Menm si lemond pase pote zam mwen ban mwen. Chèf la, ou di se forè sa rele antre pa soti chèf la. Sa vle di depi m antre m pap soti non chèf la. Kidonk, ou antre tout lòt moun ki antre vin dèyè w tout dwe pa soti se ou k dwe soti sèlman. Ok. Dayè m wè w tou marye la fò w vin chache madanm ou. E pa gen nèg bò isi a k ap ka fè madanm ou anyen. Èske w tande? Wi chèf la. Ebyen frè m. Men nou gen vye figi vye. Bon konba. Vye bebès, vye mistè, tout selibatè. Antouka, m swete w siksè. Semèn yo la. Oh, ebyen m ap dekole. Ki zen sa? Chak lè nou ale yo kole, chak lè nou ale yo kole. Sa w deside? Pale vit, pale fò non. E sou bon y ap rete w wi. Vin pale w. Di m non, sa w deside? Kòm ou te fè twòp bri nan tèt mwen la. Yo, yo tiye l. Bon poko wè. Yo pran kòb mwen. Yo fè m pase twòp mizè. M vle tire revanch pou frè m nan. Sa ou pa t ka fout pale. M ap fè ale avè w. Pou ede m fè sa. Silvouplè, silvouplè. Gad moun ki vin fè alye. Adje. Ban m di w yon bagay. Li pa bay katouch la non Ajibi. Kòman ti nèg la ap tann li lèl de lèl ka Wap kite l ale san w pa ba li la lal de al bay katouch la avan. Rele non. Kounye a Jibri e demwazèl sa pou met nan devwa ou fè kisa? Leve non mwen, leve, leve. Pa maltrete l non Ajivit, respekte mo Ajivit, fè l leve, l ka leve pou kò l. Ebyen leve non. Leve atè a non, silvouplè manman m nan. Queen se mwen ki te bat pou ou a. E matlòt ki mete w la wi. Mari moun se danje wi. Demwazèl vin chita la, leve atè a, vin chita sou sa. Leve non. Li bon kote li a Queen se kote m chita. Demwazèl leve, kòman pou l chita atè a? Li bon kote li. Ajivit di l pap maltrete l ankò, fò konn sa wi. Demwazèl fon ti leve pase gen lòt dosye pou l jere. Mennen l al benyen. Chache yon vye kilòt mete sou li, bay, bay, bay yon vye bagay la. Leve, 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 ou pa malad, ou pa gen, leve. Kòman, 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 kòman sa w vin di la? Leve, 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 paske m gen lòt bagay pou m fè. Sa nou pa ka pote l la. Pote l, e ou k ap pran pou li, al konsole l. Ebyen yon prensès pou n sipòte l la, paske nou voye mari l nan. Yon prensès pou n sipòte l. Si w wè l pa leve la, m ap fout fè l tounen nan depo a. Yon lòt bon kout pye l poko pran. M ap tou fè. Demwazèl e ou n ap tann pou n avanse wi. Ebyen, genlè malad. L ap bay dlo, l ap kriye. Se lè la, m gentan kriye toujou non. Lè w vle al benyen, w al benyen. Ou menm m avè w wi. Avanse. Vini cheri, w pa frape, vini. Konsa, e konsa, e Chelsea t ap pran swen Masya la. Men wi, la, ou pa dakò. Al mennen l ale. E. Leve non. Anpil la pou granmesi a. Fin kriye a. Leve sou lòt pye a. Ajivit, ale mete l anndan. Wi, an nou di pa w mete l la. Veye w pa mete l. Yo mete l nan chanm wi, y ap tounen avè l. Ajivit pa konnen lè a pou w ap pran kle a. Kisa w di Wildia al fè? Kle a Wè, wè, pa nan tèt li al kase zam ladan l wi. Non sèlman, w ap vin fè alye avè m, men m p ap pèdi kòb mwen an. Mwen p ap pèdi kòb mwen an. Degaje w. Lajan pa ret atè non nou menm bòs. W ap tande m? Antre lakay ou. Al chanje w, mete w an sòlda enpi rejwenn mwen. Ou wè bò kay ti mafi anlè a? W ap jwenn mwen la paske la m pral ba yo penyen m. Mesye, kan nou rive, jere deyò a epi pandan demwazèl ap penyen m. Ou konnen bòs la, n ap jere tout bagay. Enpi rejwenn mwen la. Lage pye w. Vole, vole, vole! Yo tèlman pa serye. Ou menm vin leve m al mete w nan depo an ale. Lè m vini pou m jije avè w. Nan depo pou kisa ankò Ajivit? M gen bagay mwen pou m. Epi wè lè w rive nan depo a, retire tout radòt sa k nan tèt ou a pase si w gen zam ladan l nou konn gen pwen nou tout kote nan kò nou. Ou tande sa m fout di w la? Ey, m pa konprann sa Ajivit ap fè la. Sa vle di yo pran yon moun nan baz yon bandi parèy li, pou Ajivit ap pwoteje l konsa? Epi l tire sou Adoken ankò. E li k tire Adoken an? E pa sa Wilda sot di la, e pa sou Debès, sou sesi l tire sou nèg yo ankò. An, li menm ki tire Adoken an epi Ajivit gen, Ajivit pa konn sa? Talè Ajivit pral pran kòb fanm lan wi. Map tire li baz. Mwen Ajivit gon lòt ti fanm li konn vin sam diw li vin avèl sou kanape a metel chita sou kwis. Sa fè yon lòt moun map fize tou lè 2. Paske sak Masya fè a li pap rive nan baz la yon dezyèm fwa non. Bon, bòs mwen, Ajivit sa menm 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 menm. Èske se an fè l fèt ki fè tout kote w vire nan tout kwen son Ajivit sesi, Ajivit sela. Mwen menm mwen menm Ajivit sa li lè pou n frennen l wi. Tonnè kraze m. Tankou machin san fren wi. Kan m fin pase bò kay ti mafya m fè chòdye a fin penyen m nan otèl la dwat tonnè kraze m wè la. Franchman bòs mwen. M pa konn konbyen grenn m ap pran nan otèl sa la. Wè m bezwen wè Ajivit la sèlman. Wè m bezwen wè l sèlman. Mwen menm. Ajivit sa son machin san fren. Mache kraze moun e nou k pou met fren ladan l monchè. Chak kote m pase Ajivit. Lòt la pa wont, li pa jennen, li vin lakay la. Ta di m konsa. Men pou tèl rezon mwen m ta sèvi a ma manyè. M antre m al dèyè Ajivit m al pran frè l la nan men l. Li di m oh l mouri. Kounya men kounya l vin di li mouri sa vle di l fè li pran doub lanmò. Bay bal tèt kap jere la wi. Souvan, lè jwè a deyò teren an, li toujou wè pi bèl pas la e li menm ki te ka bay li. Bòs la, ou panse si Jak pat konn kiyès nou te ye li tap rele nou vin la? Ou panse sa? Bòs la, fò bay respè tou wi bòs la. Humm. E non an se kòman? Daïsha bòs la. Daïsha. Li tap fè yon bagay konsa di. Bon m di w lap fè m kòm Bonswa medam. Oh Madoke. Bon ou malad zam ou kenbe nan men w byen rèd. E sòlda l ye wi. Oh. Dega, yon bon sòlda, menm si l pran bal, zam li sipoze toujou nan men l pou l tire revanj wi. Wi. Kòman ye cheri? Madoke banm di w bagay. Kòman w fè w pran nan bal sa? Banm esplikasyon. Pa di m w al fè menm jan avèk Ajivit ou wè fanm oubyen m pa konnen sa w t al fè ki fè w pran bal la non. Kòman w fè pran bal menm? M konnen w pa pran nan bal. M fè plizyè mwa selibatè epa fanm ki pou ta al enterese m. M te di Ajivit fò m al renouvle pwen m. Li pa t kwè m. Li voye m ale. Li voye w nan misyon. Epi se mwen ki fè erè a tou. E mwen ki fè l. Paske, ou konnen m pa t nan misyon a demwazèl la. M wè demwazèl la ap vini. Ou konn forè a se antre pa sòti li ye. Mwen m panse zam nan nan men l se pou l pwoteje tèt li. M fizye ti demwazèl la wi. Moun a zam nan men, moun nan forè a pa sòti. Pou sa w di a, ok, se lè pou m ta retire l nan bouch ou. Kòman w fè w wè yon moun avèk zam nan men l, li pa baz ou pa rekonèt li nan yon forè ou konnen ki plen, nou plen anfas, ou pa elimine l, epi w te touye w. Ou te dwe mouri. Epi tou, pe enpòt ou pa t ap touye l, ou ta ba l yon bal nan men li gen zam nan, ou pa fè l anyen avèk li kite l al vin sou ou. Ban m di w. E mwen menm ak Quincy, ouch. Si! Mwen ak Quincy? Mwen menm avèk Tracy. Kot Tracy an pasan? Kot Tracy? Tracy pa la. E Tracy k sipòte m wi. Sa pa fouti pa yon fanm non Quincy. Kot Bebès? Yo al nan misyon. Mwen m tonnè kraze m la. Wè si Ajivit pa voye m al nan misyon pou m tire revanch pou bal sa m pran, m ap tire 20 moun pou bal sa wè m pran. Kote w ap tire Ajivit la? Ajivit la. Pase mwen m tou nan misyon mwen. M sèmante sou ti grenn papa m. M ap pran tèt Ajivit. Ann ale mesye. Ke grenn papa m pa ka bay rannman, m ap fè yon lòt fason. Sèm. Sa w gen la? Kisa w gen la? Pale non. Konnen m te gen randevou m pote kòb la ale. Wi, sa pase. Pandan m devan mesye a m pote kòb la ba li. Pandan m devan Ajivit, yo rele l yo di m frè a mouri. Kiyès ki mouri? Yo pran kòb la, yo pa ban m. Yo pa ban m kò a. Yo pa ban m yo pran tout. Pale w ap di mouri, ki bò l mouri a? Ki bò l mouri a? Kiyès ki di l mouri? Ki bò l mouri a? Mwen touye l, li mouri kay Ajivit la. Yo touye l, yo pran kòb la. Yo pran kòb la. Kòman l mouri kay Ajivit la? Yo pran kòb la plis doulè. Yo pa ban m kò a. Yo pran tout kòb la. Yo pa ban m kò a. Yo pran kòb la. Wè pou m di w yon bagay Adoki. Wè mwen menm tout ki nan baz la. M pa vle pèdi youn nan nou. Fè respè w Adoki. Ou poko bon w ap mande pou w al nan misyon. Kòman w pa fè fè misyon sa? Y ap elimine w nèt ou fini? Depi w kenbe zam ilegal, se pou batay. Ooh Adoki silvouplè. Ey ann ale non, ann ale, ann ale, ann ale. Ah, Adoki fè m sote. Sa w konn sote a? Kisa? Sa ki la non m pap chita non, m gen bagay envestisman m pral regle. Bon sa m bezwen pou. Doktè a te vin sou ou? Bon, doktè a ale la wi, di l ap vini pou l ban m kèk konprime. Bòs la, voye m nan batay silvouplè. Bal la sòti? Li sòti. Voye m nan batay pase wè bal sa m pran l fò m tire revanch pou li. Voye w nan batay, ban m di w, pa gen moun nan espas la la, m voye Debès, Martine avèk Piti al nan forè a pou al mete yon kontwòl. Mwen menm m gen Koudjak la, m nan lakou m nan m tande yo pran m prale. Bòs la, voye m a bò. Frè m, silvouplè. Sa yo ka jere pou kò m. M ka jere sa yo pou kò m, m di w sa deja e. Ti sa yo m ka jere yo pou kò m. Tonnè kraze m bòs la. E mwen wè gade, wè lè m te wè m deside met pye m atè, kèlkeswa sa m jwenn sou wout mwen. Ou pa ka met pye w atè pou kò w tou. Kèlkeswa sa m jwenn sou wout mwen. M ap avè l, li k ap avè l. Èske w konprann? E frè m, lakou a la l sou kont ou. Fè atansyon. Lakou a la, ou tande sa m di w? Lakou a la l sou kont ou. Konsa, èske zam nan renmen oubyen sòlda yo? Se paske l renmen w ki fè pa vle w al nan misyon paske w poko bon. Frè m, lakou a la a, li sou kont ou. E kèlkeswa pipirit menm poze sou bagay sa yo wè n gen la a. Bòs la, tonnè kraze m. Ou gon sòlda k ap vini la a, e pa avè w li ye, l pase sou mwen ba l tèt, paske nan baryè ak kout la. Ok, vwala. Ebyen sè m, bon, bon, m di w yon bagay non, m pot 20 mil dola ba Ajivit wi. Kòman m di yo tire l? Pran la, ki koze sa mezanmi, ki pa vre, pa vre, pa yo ki la pran. 20 mil dola ba Ajivit. Wi, m pot 20 mil dola ba Ajivit wi. Te gon moun ki ta pral kote l, li di l pa gen okenn moun vin kote l ditou. Yo pa ba l kòb, yo pa ba l kòb. Kòman yo pa ba l kòb la? Mwen sot ba l 20 mil dola. Kilè w ba li l la? E mwen menm m gen bagay m pral regle la e m poko konn si m ap antre kounya. Bòs la, semèn nan m pral Latibonit tou wi. Ebyen pa gen pwoblèm. La tout lakou a la sou kont ou. Ok Wildia la m al fè ti demwazèl ki te la ansanm avèk patnè a la m gen misyon m voye patnè a nan misyon Wildia la l al fè ti demwazèl la benyen pou yo met rad sou yo. Alò m pa konn si. Sou kontre Debès ou mèt ti Debès m bon m prè pou batay mwen man Debès la nou. Ok Adoken di li aji. Pa gen pwoblèm ti demwazèl la al abiye l Wildia prete l kèk rad prete l kèk bagay. Ti demwazèl ki te la mennaj Carlos la, l al abiye l, Wildia prete l kèk rad, m pa konn si Sa nan moman la m ap sere moun nan depo. Wè depi w moun nan depo la w ap vin jwenn li. M achte rad pou patnè an, sa k te di m madanm e fi m ye, e fi nou menm nou ye, nou pou prete rad. Nèf, di m ba l rad nèf mete sou kòman vye rad vye Wildia pral bay mete sou. Tande bon m te gentan di Wildia prete l vye kèk bagay wi, m pa konn si Wildia prete l. Ou deja wè Wildia ap maltrete tifi a deja w al bay Wildia pral. Kòmsi Wildia pa ka, Wildia pa gen bon bagay anlè a? Quincy, m gon bagay pou m di w wi, anvan bòs la ale menm. Eskize m wi bòs la, talè wi bòs la. On bagay m pral di Quincy. Paske m riske vi m pou li. Quincy ban m di w. Pale non, Adoken. Ou bay Martine tout kè w? Wi, Adoken. Pa boure sèvèl mwen, pa boure sèvèl mwen. Si w wè toutfwa kilòt Wilza pa ta bon pou demwazèl la, prete l yon boksè. Paske Wilza sa gon mòd mare ti kilòt li sou kote, kilòt yo pa bon pou li. Ajivit, ou wè, Wilza ap moute sou ou, men mwen pale de kilòt li. Talè a, talè a, m son talè ou ba li la. Bon m te anba Ajivit 20 000 dola li menm w ap di talè ou ba li epi l di pa gen moun ki ba li. Li vin ap lage nèg la, Martine pa mwen frè. Sa m te fè? Poukisa tout pwoblèm sa yo vini yon sèl kou a? Martine, mwen Carlos pa mouri. Mwen ou konn sa k pase, m pral nan bouda Ajivit la wi, pou l ban m Carlos mwen oh oh. Kòman kòman w di Carlos mouri an? M sot ba Ajivit kòb. Ou pral nan bouda l. M pral nan bouda l cheri oh oh. E chita avan, e chita avan. Pa gen pwoblèm. Epi Adoken w ap fè menm bagay la ankò tande, ou gentan wè moun nan nan zam nan w ap tann li vin jwenn ou, pèt la fils de l'homme. Ou menm ki fè akademi ou pat ka moutre m tire? M pral nan bouda Ajivit tande. Ou pa bezwen kriye ankò. Mwen ou wè mwen pa kriye ankò mwen menm. M pral nan bouda l la mwen menm. Gade pou wè grenn nan mouda m pral dèyè l. Wi. Oh oh. Kòman l touye l la? Bon m ba li ou ba li. Ou si ou ba li vre? Ou si ou ba l 20 000 dola? Frè m pou mwen pa vre? Kòb sa m te pran talè a ou k te prete m. M pa konnen non. Ou mi lakay ou a m t al chache l m ap bay manti sa kisa m bezwen. Ba li ou di Frè m pou mwen m pote kòb la ale m di w m pote l ale yo tiye l yo pran kòb la. Yo pa touye l vre oh oh. Y ap ba nou pawòl yo pa touye l. Bon m ba li ou ba li pou l touye l. Ou menm ou konn sa k pase la ou menm rantre lakay ou. Li pa t konnen non. Se pandan l konte m nan rele l di frè m nan mouri. Kote kote yo tiye l. M tande vwa a menm ki di sa. Epi ale yo pran kòb la nan men m wi. Yo pa ban m kòb non. Kòman yo pa ba w kòb? Yo pran tout kòb la. Ou peye ou peye pou kò w. Kòman yo touye l la? Menm kò a yo ta di m pa yo di m p ap ka jwenn kò a. Ou konn sa k pase sè m? Al lakay ou mwen m pral nan mouda Jimmy. Al lakay ou. Antre lakay ou, antre lakay ou, w ap kriye nan tout lari a. Antre. Aïcha, talè. Ey, èske ou kwè se Jak ki ta gentan ap retounen? Bon, al gade pou mwen sa. Talè. E, al gade. Al gade kiyès. Fè rapid. Kiyès? Oh, kòman w ap pase konsa la? Bonswa frè m, bonswa. M pa sou san m la non. Si w te vle sou san w, tout sou san w la e kòb la pou pote ale. Ou gentan pote l ale deja? Kòm m pot kòb la ale deja wi. Epi y ap di m oh yo touye moun m pote kòb la pou li a. Oh, e kot Ajivit m pral la wi frè m. Kote w prale? Kot Ajivit m prale. Ou bay Ajivit kòb la? M ba li l deja. Konbyen kòb ou bay Ajivit? M ba l 20 000 dola. Epi gon lòt bèl sè m ki ba l 20 000 dola. Afè 40 000. Nòmalman. Men ni Ajivit k ap fè koze. Epi m tande yo touye l. Ah sa pa etone m paske m te gentan konnen l ap mouri. Kòman l pa, kòman ou te konnen l t ap mouri? Ou te konnen l t ap mouri epi ou Nèg la pa nan baz Ajivit, li antre, li wè tout vizaj moun yo, a li di l t ap sòti vivan. Oh oh, kòman l pa sòti vivan? Sa vle di tout moun pa konn Ajivit nan zòn nan? Yo gen dwa pa gen moun ki konn vizaj Ajivit, e pa nan zòn nan l te leve tou? Bonjou. Bonjou madam. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? M pa konnen, e yon bagay m te vin mande anndan kay la la, ou pa ka, ou pap ka ede m? Kisa l ye? On bagay ou vin mande madanm epi jou ou gentan ap antre nan pwen. Eskize m wi mesye, e pa sa m bezwen vre non. Bon m di w, e m pa konnen nou pa bezwen moun ki pou travay la? Moun pou travay? Wi. E pa manti w bay cheri? Non, m nan nesesite vre. Epi tou, kòman misye fè rive nan baz la? Sa k fè yo kidnape l menm? Ah, e mwen k te mennen l pou yo korije l nan baz la. Kòman w mennen l pou yo korije l la? Avè m mennen pou yo korije l. E pa nèg ou? Bon, li bat mwen nan mitan lari. Ou genlè pa t konn sa l te fè. Li bat mwen nan mitan lari pou yon lòt fi, wi. Ah, sa vle di nèg la mennaj ou, li bat ou nan mitan lari. Ke nou, ke ou pale avè l ou aranje sa, ou mennen l nan baz yon gang. Kounya ou fè yo kidnapel kounya la rive mouri. Epa epa jeneral zòn nan li ye? E li ki pou met lapè wi. Chèf ou wè chèf yo janm ka fè anyen? Polisye E li jeneral zòn nan, li ki pou met lapè pou nou. Jan de fanm tankou nou. Ah jan de fanm tankou nou. Bon m pa m pa menm wè kiyès m te ka di ki ka ranmase nou. Kòman kòman pa ka ranmase nou an? Ah ah sa vle di nèg ou mennen l nan baz bandi kounya a rive tiye l. Epi tou wè li zye w chèch! Gade menm yon ti tak dlo mwen wap vin la wap kwaze avèm ou ta pase krache ladann ou ta wap kriye sa vle di nèg ou mouri yo tiyel akoz de ou menm li pa mouri vre li pap janm fè sa e pa ou dim li mouri la m m di w yo di sa, mwen m poko wè sa. Epi tou, y ap tiye l kanmenm, Ajivit p ap kite l ale, paske li gentan wè tout vizaj li. Monchè, Kote l pral, sa l pral fè a? Ou gen pa tande non, aji vit. L aji vit vre, men se yon leson m te mennen l pou bay, pa ka tiye l. M ka ban m fon ti lave, foubi chodyè, pase twal mouye, m ka fè tout sa yo, menm ti manje m ka fè pou mèt kay la wi. Daïsha. E. Ki, kiyès sa? Moun nan ou poko. Kalebwa, sa moun nan di Kalebwa menm? Moun nan poko pale non. Fè moun nan pale monchè. Se pa yo ba l leson an? Ki leson? M te voye pou yo ba l leson an. Ki leson yo ba li? Sa vle di touye e leson li ye? Touye pa leson non. Ou wè ou menm? Kèt, m pa wè ki mo m te ka pran pou m ta di w. Paske ou menm ou pa vo yon pyès mo menm. Menm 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 m pa bezwen di w. Ou wè menm chyen, vye chyen fou wi. Vye chyen malad. Yo pa t ap menm ranmase w menm. Pou yo ta pran w kòm fanm. Bon mwen menm m pa ranmase w epi e chyen ki pa ta ranmase. Wè, ak pita mennaj ou ankò men nou gen kè sa. Ou pa rantre nan bagay konsa tande mesye nan pa rantre. Kòm ou kanpe m nan wout mwen pap vin manke m dega la. E nèg mwen m te mennen nan yon baz, m mennen l yo touye l, m pa gen kont sa yo fè avèl. Epi l fyè men, li kanpe dan dèyè sa l fè a men. Kòm m kanpe dèyè l la. E pa figi moun ou gen men. Ajivit pa t ap janm tiye l. Li pa t ap tiye l epi. Kote l te kriminèl konsa? Li pa kriminèl vre non. Ay fout, ou pa konn Ajivit la. Men ou menm. Wè, si misye pat mouri. Sa l t ap genyen? M t ap di l li mèt voye al chache nèg anba lamè. Genlè mouri an, e pa li tande. Anba lamè m t ap fè l al voye al chache nèg. Tale, tale, gen bagay deyò pou m kanpe pou m. Wi. Kòman, kòman m fè manje pou mèt kay la? Wi, lave kay la, epi lave, fè manje, foubi chodyè. M p ap kite kay la sal, menm rad ou m p ap kite sal. Talè, se yon prenk oubyen? Mwen pa konprann, se pa ou mèt kay la, fè m jwenn avè mèt li. Ya Daïsha, la pou mete m. Yo, kalebwa sa moun nan di menm. Sa moun di konsa m bezwen ti travay, e w ap di m pa nan nesesite. Èske ou kòman fè m pa.